Hello guys, nou konnen se aktris pa nou Natou. So, m salye nou tout. E se yon gran plezi pou mwen jodi an pou m la avèk nou. Malgre moman absans nou, men nou te toujou nan kè nou. So, m ap pase nou lòt aktè yo pou yo fè yon ti pale avèk nou. Danson a lapparèy, raketè a. Ok, mesye dam fanatik Oxygène Production yo, fanatik Danson yo, m salye nou, nou sou kè m. M vrèman apresye nou. E se youn nan rezon ki fè m te vrèman atriste alèd de mank daktivite nou sou chanèl la. Ebyen jodi an la, nou an dirèk avèk nou, nou pral pale pou nou konnen enpe e kòman nou pral relanse, ki taktik nou pral anplwaye pou ke sa pa repete ankò. M ap lèse nou avèk P Dington. Yeah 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 nou konn sa li deja sa se aktè pa nou an Charly P Dington yon gran bonswa pou nou tout nan fan Oxygène Production yo espesyalman fanatik Charly P Dington yo so nou konn sa li ye m vrèman santi m apre jodi an pou mwen dirèk avè nou aprè tout tan absans sa m panse ke n ap retounen pou la pi bèl so nou mèt rete branche nou pral gen bagay nan men nou pou n sèvi poze. Pwomèt ou, ou menm ki se fan Oxygène Production, e ke sa pap janm rive ankò pou ke nou pran yon poz parèy. Sa pap fèt ankò. E deja nou konnen nan lavi pa gen anyen ki fasil so ou konnen tout sa wap antreprann nan lavi wap toujou kwaze de difikilte wap jwenn ni so men sa ki te pi tris lan se pat moun de lwen ki te koze difikilte a se te pwòp antouraj nou so nou konnen deja men nou pa dekouraje nou te mete lafwa nan tout sa nap fè m panse ke chak grenn moun ki te chwazi rete avè nou anndan pwodiksyon an yo vin trè move yo vin trè ekselan so m panse ke kounya bagay serye pral tonbe sou chanèl la nou mèt ret branche e nou pap regrèt sa e pwomès Charly fè nou. Charly Wi e Wi se jan jan Charly di a, jan e Danson di a. Jan raketè a di la. Ou ka di raketè a. Wi, ou kapab, ou kapab, ou kapab. Ok, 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 raketè. Wè, alè. Wi, gang nan, gang nan, gang nan. Ok, chimè. Non, ok, wi, wi, ok, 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 mes amours. Se jan ke nou di la, sa p ap repwodui ankò. Nou te pran yon ti poz, men kounya, se pou de bon. So, Objektif nou pou videyo sa, se pou nou prezante ekskiz nou vrèman vre, jan ke nou te kòmanse chame nou, epi nou te vin ba nou yon kòd ki te trè long, e nou menm, nan konsyans pa nou, e nou pran konsyans ke sa te vrèman, vrèman, vrèman mal, sa te fè nou mal anpil. So, eskize nou, m konnen gen moun ki te gentan dekouraje, so, kenbe fèm. Nou pap vini avèk imaj ki pou fè nou domine, pou nou di ke aprè tout tan sa, se sa nou pwodui, nou panse ke bagay yo ap mye ke jan l te ye oparavan. Se pwomès mwen ke m fè nou. M ap fè plis efò pou m jwe pi byen e kameramann nan tou ap fè plis efò pou li ba nou pi bèl imaj e aktè yo ap jwe pi byen pou l fè nou plis plezi. Men ok, Charly pwomèt nou sa, eh. Charly pwomèt nou. Sa vle di li pral vòlè pi byen kounya. Li pral fè chimè pi byen. Wi. Ok, sa se pwomès Charly avèk nou. Ebyen, mwen menm tou m ka fè n pwomès sa, m pral jwe pi byen. M pral chame nou plis. E, sof ke M pap janm bliye sa. Non, pa nan la, pa nan la. M pa dwa janm bliye sa, fan yo. E poz sa, poz sa, li pote anpil sikatris nan vi m. So, m vrèman atriste de sa. Sa pap rive ankò, ok? Plèk! Pou nou fini, m ap kite nou avèk ti mo selèb sa. Avec du temps et la patience, on verra bout de tout. Ok, si tout était facile, rien n'en vaudrait la peine. Se te Charly Pennington, atis pa nou an ki t avè nou, ou konn sa deja. M renmen nou e m konnen ke nou renmen m. M ap kontinye travay pou nou, pou m fè nou plis plezi, pou m fè nou konnen pou ki rezon n ap viv e pou ki rezon nou chwazi Oxygène Production kòm pwodiksyon prefere nou. Ou konn sa li deja. Ok, pa bliye sa non, depi nou pa ba w plezi, nou mal pou n manje, n mal pou n benyen, n mal pou n fè tout sa k bon. Kidonk, nou manke nou, ok? Kidonk, demen si Dye vle la, demen se jedi, ret branche sou chanèl la, nou pral jwenn plezi. Nimewo 7 la, an bèt, ok? Ou konn sa deja. Anpil love pou nou wi.